Hello, bonswa tout le monde. Mwen espere ke nou byen, ke tout aktivite nou ap mache byen, ke nou anfòm, ke se gras Bondye Papa nou ki anwo nan syèl la kouvri nou tout e ke nou te pase yon bon dimanch e m di nou tout bon lendi e bòn semèn. Jodi an, kòm nou kapab wè tit lan deja, mwen vin di nou kèlke bagay pou nou pa fè lè nou nan transpò an komen oubyen lè nou nan machin piblik, gen yon seri de choz ke nou pa dwe fè pou evite ke ou deranje moun ki bò kote w lan, ou di mwens, ou rann li mal alèz. Evite fè yo, se un peu de savoir vivre. Evite fè yo patou kote ou ye, depi gen anpil moun k ap frekante la. Evite fè jan de choz sa yo lè ou nan piblik oubyen lè ou nan transpò an komen. Pou chak videyo m ap fè ke mwen vle salye youn nan abòne m yo, youn ou de. Chak videyo m ap salye youn ou de nan abòne m yo. Aujourd'hui, mon coucou s'en va à Sonis Pierrot. Sonis Pierrot se youn nan abòne ki te kite yon kòmantè ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan sou videyo ki te gen pou tit kèlke resèt ou kapab fè pou kapab gen andirans seksyèl. Li te kite yon kòmantè ki vrèman funny, ki vrèman enteresan. Mwen te di ke nan pwochen videyo ke m ap salye Sonis Pierrot. Et mon deuxième coucou s'en va à Monfred Mésalien ki, m pa konn si m byen pwononse non an, Monfred Mésalien, Monfred Mésalien, voici le nom sur l'écran. Mon coucou s'en va à Monfred Mésalien, youn nan abòne ki toujou anba tout videyo m yo, kite yon kòmantè, di sa l renmen, ankouraje m. Jodi an, mwen salye Monfred Mésalien, m espere ke l ap anba videyo sa kanmenm, l ap kite yon kòmantè paske li toujou la. E nan pwochen videyo, m ap salye de lòt abòne, de lòt abòne, de lòt abòne ki toujou la, ki toujou la pou ankouraje m nan videyo yo. M ap salye de lòt abòne. Lova renmen nou anpil. Si ou fèk vini sou chanèl sa, gade 1, 3 segonn. Abòne. Li ekri an wouj. Si telefòn ou an fransè, se s'abonner. Si se an anglè, se subscribe. Subscribe. 3 segonn sifi. 1, 2, 3 segonn. Ou fin abòne. Voye je w sou kote a. 1. Videyo yo pou nou m fè yo. Fò n abòne lè m mete yo pou nou kapab konnen, pou n vin gade yo. Gade sou kote a, w ap wè yon ti klòch. Ti klòch sa, fò w klike sou li chak fwa m lage yon boum pou yo ka di w Lova lage yon boum, li prèske eklate la sou YouTube, pou w vin gade l. Klike sou li. M ap tann ou. Paske m pa ka pale pou ap abòne, pou ap aktive notifikasyon. Fò m kite w fè yo, ou konprann? Fò m kite w fè yo, fè l. Abòne ou aktive notifikasyon. Mèsi, mèsi paske w fè sa. E si w renmen videyo sa deja, ou konn sijè an, se m pral di nou 8 a 9 bagay ke ou pa dwe fè lè w nan machin piblik. Si w deja renmen tit la, ou pral renmen videyo a, deja kite yon ti pous anlè pou mwen. Sa pran 1 segond. Mèsi paske nou trè obeyisan. Nou fè tout sa m di nou yo. Ah, ann pale. Kòm tit lan deja anonse, jodi a nou pral pale de 9 bagay ke w pa dwe fè nan transpò an komen. Nan 9 bagay sa yo genyen ki kòm youn antre nan lòt, men w ap konprann. Ann ale! Premye bagay ke w pa dwe fè lè w nan machin piblik, se pale nan telefòn. Se pa paske w ap peye kòb ou, moun nan ap peye kòb li pou pran plezi w ap pale nan telefòn. Paske lè w ap pale nan telefòn, pawòl w ap di yo fè moun ki kote w yo ap konnen w san w p ap pale avè yo. Imajine w ke w nan yon machin piblik epi w ap esplike yon zanmi nan telefòn oubyen w ap fè konesans, ou gen dwa bay dat anivèsè w, oubyen se yon moun ou fèk rankontre ki rele w, ou te gen ba l nimewo, epi l rele w, w ap pale l yon ta de choz de ou menm, bagay ki pèsonèl a ou menm, w ap pale l nan machin nan, ou panse w ap fè moun w ap pale a konnen w? Non. Tout moun ki nan machin nan tou, yo ap aprann konnen w. Pou sa, evite, evite mes chéris, evite mes amours, pale nan telefòn pa apèl, lè ou nan transpò an komen, tèks pito. WhatsApp, Facebook, Messenger, ekri, ekri. Lè nou nan transpò an komen, se pa fòseman se apèl vokal pou nou fè, pou nou pale. Ekri tou, mes amours. Dezyèm bagay ke w pa janm dwe fè lè w nan machin piblik se bay adrès kay ou. Kèlkeswa ijans ke yon moun te genyen pou l vin lakay ou, pandan w nan machin piblik, li rele w, e mwen nan wout m ap vin lakay ou, silvouplè voye adrès, di m adrès kay ou. Non, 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 non. Itilize yon mesaj tèks pou voye adrès lan bay moun nan. Paske lè w bay moun adrès lan, si machin nan pou 30 moun, ou bay tout 30 moun ki nan machin nan adrès ou tou. Pou sa, evite bay adrès ou lè w nan machin piblik. Twazyèm bagay ke w dwe evite fè, se evite bay orè jounen an. M ap sòti nan maten epi yon zanmi rele m, e jodi a wi, m ap tèl kote, wi, a tèl lè tèl lè m ap tèl kote, a tèl lè tèl lè m ap nan restoran, a tèl lè tèl lè m ap tèl kote, e pa bliye w sot bay adrès ou, a tèl lè tèl lè ankò m ap rantre lakay mwen. Non, w ap fè moun swiv ou, w ap fè tout moun ki nan machin yo tou konn orè jounen w, si yon moun bezwen w, l ap fasil pou l retwouve w. Pa bay orè jounen w lè w nan machin piblik. Silvouplè mes chéris, m pa vle ke nou gen okenn kontraryete, m pa vle nou gen okenn bagay mal ki rive nou. Evite bay adrès nou, orè jounen nou, lè nou nan machin piblik. Katriyèm bagay ke w dwe evite fè lè w nan machin piblik, se manje de bagay kòmsi odè yo fò, kòmsi depi w ouvri l sèlman, tout moun deranje. Ou ka nan machin piblik, ou chwazi manje yon sirèt, ou chwazi manje yon bonbon. Men evite manje de choz kòm pistach, kòm de bagay ki gen odè ki fò pou evite ke ou deranje moun ki bò kote w lan. Se pa ditou bon. Ou pa dwe deranje lòt moun yo, nou tout la, nou nan yon transpò, nou soti nan yon pwen a yon lòt pwen. Men evite ke ou manje de choz ki ap deranje lòt moun pandan ou nan machin nan, mes chéris, m pa ta renmen nou fè sa. Anplis, sizyèm, senkyèm, sizyèm, senkyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, senkyèm bagay ke w dwe evite fè, se pale de fanmi ou. E, allô chérie, oui, je suis en bus, je vais en ville, oui, mon papa est à l'aéroport, je vais chercher. Oh, pourquoi tout ça? Ou nan machin piblik, ou pral chèche yon moun ayewopò. Si ou pa di ou pral chèche yon moun ayewopò, gen dwa di, bon, se yon kòb m pral pran nan men entèl la tèl kote pou m pote pou yon lòt moun tèl kote. Poukisa w ap bay tout enfòmasyon sa yo de ou lè w nan machin? Evite pale de fanmi w, silvouplè, lè ou nan transpò an komen. Sizyèm bagay ke w dwe evite fè, mes chéris, mes doudous, mes amours, mes frères, mes sœurs, mes cousines, mes cousins, mes oncles, mon papa. Kisa nou dwe evite fè kòm sizyèm bagay, se ou kanpe, ou nan yon machin epi ou leve men w anlè nan figi yon lòt moun, w ap deranje lòt moun nan. Pa leve men w anlè nan figi moun lè w nan machin piblik, pa deranje lòt moun. Setyèm bagay ke w dwe evite fè, se sa w wè m pral fè a la. Ou pral travay e ke ou pral rive nan travay la e ke ou santi w un peu en reta epi ou rale bwòs ou nan machin. W ap finalize kwafi ou. Ou rale tout afè w. W ap fè tout sa yo sou moun, hein. W ap grese cheve, w ap aranje cheve, evite penyen sou moun lè nou nan machin, evite sa. Desann machin nan, rantre nan travay la, ale nan douch travay la, epi aranje w, si w santi w pa fin aranje, aranje w. Men evite fè sa w renmen fè a la, lè ou nan machin piblik, mes chéris. Pa penyen sou moun. Non sèlman ou ka lage fil cheve sou rad ou, epi tou, ou gen dwa deranje lòt moun nan paske w ap leve men w pou ou kapab finalize kwafi ou. Pa fè sa nan machin piblik. Kisa ankò pou pa fè nan machin piblik? Kòm setyèm toujou, evite fè sa w wè m pral fè a la, lè w nan machin piblik. Tou sa toujou antre nan douch travay ou oubyen fak ou lè w rive epi finalize makiyaj ou, fè tout bagay, pa fè yo nan transpò an komen. Silvouplè. Pa fè, pa fè, pa fè, pa fè, pa fè. Uityèm bagay ke w dwe evite fè, se evite pale fò. Pa di ke mwen ap peye kòb mwen, ou ap peye kòb ou sou tèt lajan nou, jan Ayisyen renmen di l lan. Epi pou sa ou pwofite ap pale trè fò, ap deranje yon lòt moun, swa ki t ap tande mizik, ki t ap fè yon lòt bagay. Epi ou deranje l, ou deranje li, li pa bon. Lè w nan machin piblik, ou anvi tande yon mizik tou, kòm m pa t mansyone sa kòmyonman, ou dwe mete kas. M gen dwa anvi tande zouk, ou anvi tande reggae, m anvi tande rasin, ou menm ou anvi tande mizik evanjelik. Tout moun pa oblije anvi tande menm bagay ansanm avè w. Pou sa, fòk ou evite ke ou mete yon son byen fò pou ap deranje tout lòt moun, pou ap fè tout lòt moun tande sa w ap tande a. Non, itilize yon kas, se pou sa yo mete ekoutè. Itilize yon ekoutè pou kapab tande mizik ou sèl, san w pa deranje lòt moun. Pandan w ap tande mizik konpa, mwen menm gen dwa se yon rasin mwen t anvi tande. Pandan w ap tande rasin nan tou, mwen menm gen dwa pa anvi tande rasin, se yon rap m anvi tande. Pandan w ap tande rap lan, gen dwa se pa sa m anvi tande, mwen menm m anvi tande yon mizik evanjelik. Pou sa, itilize des écouteurs pou w kapab tande mizik ou oubyen fè nenpòt kiseswa. Dènye bagay pou nou fini, se evite ke ou fimen nan figi moun. Ou gen dwa renmen fimen, ou ka respire odè sigarèt ou, oubyen yon lòt bagay sa w fimen an. Mwen menm m pa kapab. M pa kapab, pou sa ou pa oblije vin fimen nan figi m pou ap deranje m, pou ap deranje lòt moun. Evite fimen. Desann machin nan, ale kanpe kèlke pa, fimen e remonte. Sa p ap deranje pèsonn, nan kisa sa ap deranje w? Nan anyen, sa p ap deranje w nan anyen. Evite fimen lè ou nan machin piblik. Gen yon lòt bagay ankò moun yo toujou gen tandans fè, e ke yo gen yon ti pafen pòtatif yo mete nan valiz yo oubyen nan sak a men yo, epi arive nan lari yo nan machin, epi yo rale pafen yo, yo fè yon dènye mete avan yo rive kote yo prale a. Ou gen moun ki, ou gen dwa renmen odè pafen w lan, mwen menm m pa renmen odè pafen w lan, m pa ka pran sant li. M pa ka pran sant li pou sa. Ou pa oblije kanpe nan yon machin, ou chita kote yon lòt moun, ou pa konn si moun nan ap ka pran sant li ou pa, epi ou rale pafen, ou kòmanse ap pafime kò w. Non. Ou gen dwa ka pran sant li, mwen menm m pa kapab. Mes chéris, mes doudous, m renmen nou anpil. M pa ta renmen nou fè de bagay ki kapab deranje lòt moun, pou yo kapab gade nou kòm de moun ki manke sivilize. Silvouplè, eseye fè sa yo. Gen lòt bagay ou kapab, nou menm tou m kite pou nou ba pwendvi pa nou nan kòmantè anba videyo sa. Vin di kisa nou menm nou pa renmen moun fè nan machin e ke moun pa ta dwe fè nan machin oubyen nan figi moun. Vin di yo nan kòmantè, m pa sèl moun ki vini pou vin di nou men sa w dwe fè, men sa w pa dwe fè, men sa w dwe fè, men sa w pa dwe fè. Nou tout ka patisipe. Kite nan yon kòmantè pou di mwen, men kisa yon moun pa ta dwe fè nan transpò an komen, men kisa yon lòt moun pa ta dwe fè nan transpò an komen, men kisa ki pa bon, men kisa ki bon. Vin di m nan yon kòmantè, mwen pa kont tout bagay ke yon moun pa ta dwe fè. Patisipasyon nou enpòtan, vin kòmante, vin like, vin pataje videyo sa. Mèsi a tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te gade videyo sa. Mwen di nou tout yon gran mèsi e n ap kwaze nan yon pwochen videyo ki ka gen yon sijè ki diferan de sa e ki kapab pi enteresan. E ale gade lòt videyo yo anba. Si w poko abòne, fè sa. Si w abòne deja, mwen di w mèsi paske w nan fanmi an. Chèn sa se pa yon chèn ki pou Lova Brizi, men se yon chèn ki la, ki se yon fanmi, ki la pou tout moun. Vin pataje ide, vin di sa w panse, vin pale. Atansyon, pa fè de kòmantè twò negatif, j'aime pas ça. Ou ka fè de kòmantè negatif, pa ensilte m, se vrè mo a sa, pa ensilte moun, keseswa se te chanèl Lova Brizi, keseswa se te chanèl JP Nation. Ale abòne nan chanèl JP Nation nan tou. N ap jwenn anpil bèl bagay laba. Bon, JP pale de anpil bagay. Ale abòne nan chanèl li an. Abòne nan chanèl mwen an si ou nouvèl. Epi, aktive notifikasyon yo pou kapab gen tout videyo mwen yo an premye. Mwen renmen nou anpil. Bye bye! Mèsi paske nou te gade videyo an. E si nou poko abòne nan chanèl lan, abòne. Si w abòne deja, mwen di w mèsi paske w nan fanmi an. Chanèl sa li la pou pataje. E ant mwen menm avèk nou, se pa sèlman mwen menm k ap vin di nou mèsi, men sa, men sela. Men nou menm tou nou gen reyaksyon pa nou pou sa. Mwen kite pòt ouvèt pou nou, pou nou vin di rès bagay yo, sa nou renmen, kisa moun pa dwe fè tou. Lè ou nan transpò an komen, kisa yon moun dwe fè, kisa l pa dwe fè. Epi, al abòne nan chanèl JP Nation nan, n ap jwenn anpil bon bagay laba, anpil bèl bagay. Al abòne. Se gratwi. Mèsi paske nou t ap gad videyo a. Mèsi, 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 mèsi. Ak tout nouvo abòne m gen sou chanèl lan. Mwen renmen nou anpil, nou lakay nou. Enjoy, kòmante, like, pataje. Pa bliye pataje videyo sa, pou lòt moun kapab wè l afen ke yo kapab aji kòm moun ki sivilize, kòm moun ki edike, ki pa fè nenpòt bagay sou moun. Mwen panse y ap ede nou. E m panse nou gen pa nou. Vin kite nan kòmantè, vin di m sa nou panse. Mwen renmen nou anpil. Bye bye!